Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ke wap gad videyo sa, nap diw byenvini sou chanèl Pè Jude Pierre mwen P. Jodi a nou pote yon nouvo tutoriel pou ou kote nou pral montre ou kòman ou kapab travay yon videyo anndan yon telefòn. Wi, pafwa ou konn ap gade yon videyo sou YouTube la epi ou wè moun nan travay videyo a anndan yon telefòn, ou ap gade videyo a anndan yon telefòn. Donk, jodi a nou vin avèk tutoriel sa pou nou montre ou kòman ou kapab fè sa byen fasil sou telefòn ou. San rann kont wap wè ke wap kapab fèl byen fasil. Ok, nap di ou menm ki fèk vini sou chanèl sa, si w patko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne avèl e aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo nou genyen nap poste yo. Ok, pa bliye ekri nou nan espas kòmantè a pou di sa w panse de videyo sa, bay ide paw e sa w pa konprann, poze kesyon. Ok, e nap pran ti kout poz tou kout, nap tounen. Ok, nou tounen avèk apre poz la, nou tounen pou nou fè sa, pou nou travay yon videyo anndan yon telefòn pou nou ekspoze l sou kèlkeswa rezo nou ta vle ekspoze l la anndan yon telefòn. Se trè fasil, men n ap bezwen 3 aplikasyon pou nou itilize pou nou fè sa. Donk, m ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou kapab telechaje l. Ok? Vrèman. Donk, pou premyeman, pou itilize yon telefòn e pou fè videyo a, pou mete l anndan, e w ap bezwen imaj telefòn nan. Ok? Kidonk, ou menm ou ka ale sou Google, ale sou Google, epi telechaje imaj telefòn nan. Ekri kèlkeswa mak telefòn nan ou vle a, epi ekri l sou Google, tape l sou Google, ale sou foto, epi telechaje yon imaj telefòn. Ok? Vrèman, jan ou wè m ap montre nou la, sa se yon imaj telefòn mwen telechaje, yon Samsung, m telechaje imaj sa. Ok? Men jan nou wè l la la, si nou remake sou kote yo la, w ap wè li gen koulè blan. Sa se aryè plan an. W ap wè sou kote imaj la, sou kote telefòn nan, li gen koulè blan. Ok, men fòk nou ta retire fon sa, fon aryè plan sa. Fòk nou ta retire l, fòk se telefòn nan senp sèlman ki pou rete. Ok, donk men kijan pou nou fè sa. M te mete yon videyo, m te fè yon videyo pou kòman ou kapab retire yon aryè plan foto. M te fè l deja. E n ap wè sijesyon sa ki parèt nan tèt videyo a. Nou kapab klike sou li epi n ap gade, n ap wè kòman ou kapab retire aryè plan sa byen fasil. E nan mwens ke, nan 30 segond n ap kapab fè sa byen fasil. Ok? Mwen menm m pa vle videyo a twò long, e sa fè ke m pa fè pil demach sa yo, men m tou esplike la, annik telechaje l epi fè sa mwen di nou an. Donk sa se dezyèm imaj la. La m te gentan retire koulè blan an, si nou remake la, n ap wè sou kote l la, sou kote a tou nwa. La background nan soti, se sèlman telefòn nan k rete. Ok? Donk, premyeman, nou konnen m te di n ap bezwen 4 aplikasyon, 3, eskize m, 3 aplikasyon. Premye a ki se Screen Record. E premye a, gen plizyè aplikasyon ki record ekran telefòn yo. Nou kapab chwazi, gen Mobizen, m ap kite kèk pou ou nan deskripsyon videyo a, m ap kite aplikasyon yo. Epi dezyèm aplikasyon w ap bezwen Pizza, e twazyèm nan, pou sa, pou travay videyo a, w ap bezwen KineMaster. Ok? E si nou ta remake nou wè m pale, se pou m ka esplike nou, pou m ka konprann sa ke m ap fè a. Ok? Donk, nou prale premyeman sou Pizza, sou aplikasyon Pizza. Ok? Nou prale sou aplikasyon Pizza. Nou prale sou Pizza, ok. Men Pizza. Aprè l monte konsa, m ap kite link aplikasyon yo nan deskripsyon videyo a. Ok? Se trè fasil, mezanmi, n ap tann li ouvri. Ok, ok. N ap tann li ouvri. Vwala. Ok, lè l ouvri, n ap wè l monte konsa, epi n ap klike sou ti sin plis la. Ok. N ap klike sou ti sin plis la. Nou prale sou galeri pou nou al dèyè foto. Prale sou galeri, n al dèyè foto. Nou prale sou galeri, galeri. Oh. Kote foto a, kote sa m t ap chache a, eskize m, yon ti pasyans. Ok, men foto a vre. Men ni. Ok, si nou remake la, men ni. Kounye a la m pral retire, m pral retire anndan telefòn nan. M ap retire vit la anndan telefòn nan. Ok, pou nou retire l, nou prale la, kote t make outil a, nan ti kare sa, si nou swiv flèch la, nou klike sou li, epi nou prale nan seleksyone. Ok, nou prale nan seleksyone la. Ok, nou klike sou li. Epi n ap wè l moute konsa. Epi n ap klike. Pandan l moute konsa, epi n ap tape dwèt nou la. Pou nou retire l, pou nou seleksyone l. Ok, si nou remake la, n ap wè. N ap bat pou nou byen sangle l. Ok, swiv avè nou. N ap retire sa. Ok, m panse l bon konsa. Si l pa bon ou menm, w ap kapab refè l. W ap kapab refè l jiskaske li bon. Ok, kounye a, n ap wè, imedyatman nou fin lage l, epi n ap wè l make anlè a koupe. Nou prale nan koupe nan ti sizo sa a anlè a. N ap klike sou li. Ok, si nou remake la, n ap wè anndan telefòn nan tou nwa. Sa vle di li retire anndan vit la, li retire l. Ok. E kounye a la, nou prale, n ap save li. Epi, n ap klike sou ti flèch sa a pou nou anrejistre l sou galeri. Ok, la l deja anrejistre sou galeri. Ok, kounye a m fin avè l. Kounye a, ann di ke n ap travay yon videyo. Nou pral mete l, nou pral travay yon videyo, nou prale dezyèm aplikasyon an, twazyèm aplikasyon an dij, ki se KineMaster. Se li menm k ap kapab travay videyo. Ok. N ap tann li ouvri. Ok, sa e pwojè m te gentan travay deja. Donk, lè nou wè l moute, n ap klike sou ti sin plis sa a. Ok. N ap klike, n ap pran 16 pa 9 la. Se li menm ki pou. Ok, n ap klike sou li. Ok, n ap wè l moute konsa. Ok, n ap klike sou medya. Nou pral dèyè yon aryè plan pou nou mete. Nou klike sou aryè plan. Ok, n ap chwazi koulè nou vle a la. La n ap jwenn li sou, n ap jwenn li sou aplikasyon an menm. N ap chwazi koulè nou vle a. Ok, m ta di m ap pran koulè sa a. M pran koulè kòm se montre ke m ap montre nou epi m save li. E m klike sou imaj la, epi m rale l. M rale l, m rale l. Nan bout videyo nou an ye a, n ap rale l. Ok? Nan longè videyo nou ye a, n ap rale l. Ok? M klike ankò. Kounye a la, m pral dèyè imaj telefòn nan m te koupe a. M prale la. M pa pral nan medya ankò non. M prale nan kouch. M klike sou li, epi m prale anlè a la, m pral nan medya kounye a. Ok, kounye a la men sa m te retire a. Ok, si nou remake la, l moute. Epi n ap rale l, n ap mete l pou nou mete l byen chita. Byen chita. Ok, la l byen chita. Epi nou klike. Nou klike sou imaj la, epi nou rale l. Nou rale l. Nou rale l, nou rale l nan kantite videyo nou ye a, ok? Nan kantite bout videyo a, ok? M klike konsa. Kounye a la, m prale dèyè videyo a. Yon videyo mwen te record. Ok? M prale la, m prale sou kouch la ankò. M klike medya. Ok? E m pral dèyè yon videyo. M klike la. M ale dèyè sa, m pran sa. Ok, n ap gade la, n ap wè. Si nou ta wè l ap parèt konsa, e sa vle di kapasite a twò fò, n ap klike sa. Ok, n ap klike sa pou n ka. Si ke nou pa klike sou li, n ap parèt toub toub. videyo a p ap ka fonksyone sou li. Ok. Sa vle di kapasite videyo a te twò fò, l ap desann kapasite videyo a. Ok. N ap tann li mete. N ap tann li mache. Se trè fasil mezanmi, n ap tann li mache, n ap pran ti pasyans. N ap tann li mache. Ok, l prèske fini. Ok, la l fini. Ok, nou wè l parèt konsa. Kounye a la, n ap pran, n ap klike sou ti flèch la pou n aranje videyo a, pou n mete l byen chita anndan telefòn nan, ok. Pou n mete l byen chita. Donk, m eseye klike. Ok, la si nou remake la, nou wè l byen chita anndan telefòn nan. Ann eseye play li pou n wè. Wè li. Wè li. Wè li, nou eseye play li. Ok. Vwala. Se trè bon. Ok. Si nou ta gen yon bagay jis nou ta vle koupe, si ta gen yon ti bout nou ta vle koupe, nou gen dwa klike sou videyo a. Epi nou make sou sizo a. Nou ale sou sizo a. Ok. Si se devan w ap koupe, w ap klike la. Si se a goch, a dwat w ap koupe, w ap koupe vide, w ap klike la. Si se nan mitan, w ap klike la. Ok. Mwen e bout sa m bezwen retire, bout dèyè a, m klike sa. Ok. M klike l. Wè li. De menm pou sa yo tou, n ap klike sou li, si nou bezwen koupe epi n al la. Ou konprann? Se konsa. Donk, se la nou mete fen avèk videyo a. E pou nou anrejistre videyo sa a tou, pou nou anrejistre l, nou prale nan 3 ti pwen sa a. Ok? Nan 3 ti pwen sa a. Non, eskize m. Nou prale la nan flèch sa a ki anlè a. Epi nou tounen. Lè nou fini, nou prale la, n ap klike sou ti flèch sa a ankò. Ok. Epi nou klike sou videyo a. Epi nou klike sou ti sa a, kot ti sin pataje sa a, n ap klike sou li. Ok. La l di ekspòte. N ap ekspòte la. Nou anrejistre, l ap anrejistre sou galeri a. Ok. Se la mwen mete fen avèk videyo a. E m espere nou byen aprann. E al eseye fè sa. M ap kite link aplikasyon yo nan deskripsyon videyo a pou nou kapab fè sa. Ok. Pa bliye ekri nou nan espas kòmantè a sa w pa konprann pou nou kapab fè l pou ou. Dakò? A la pwochèn. Bye. N ap rankontre nan yon lòt videyo.